Bonjou Ayisyen, bonjou Ayisyen, kijan nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, Ayisyen ki tout kote, toupatou, toupatou sou latè. Kote w ye a, si w ap koute videyo sa, pataje l, pataje l epi kòmante l. M ap poze yon kesyon, èske gen Ayisyen ki entèg nan moman sa m ap pale a? Si genyen l, ekri l anba. Lè m ap pase pale Ayisyen ki entèg, m ap pale Ayisyen ki ap dirije, Ayisyen ki nan politik, ki senatè, ki depite, ki minis, ki pwofesè, k ap goumen anba a, men ki p ap fè anyen, ki p ap fè anyen pou peyi sa soti anba, anba tè sa l ye la, pou peyi sa soti nan kavèn kote l ye a. Nan yon videyo m di l, m pale de mit kavèn Platon an. M pale nan yon lòt videyo sou lòm k ap viv nan eta natirèl. Eta natirèl kote se yon eta kote pa gen dwa, pa gen jistis. Èske gen Ayisyen ki konsekan k ap viv Lafrans? Èske gen Ayisyen konsekan k ap viv Etazini epi k ap travay nan edikasyon Etazini? Èske gen Ayisyen konsekan k ap travay Kanada, k ap travay nan edikasyon Kanada? Èske gen Ayisyen konsekan k ap travay Sendomeng? Èske gen Ayisyen konsekan k ap travay Meksik? Èske gen Ayisyen konsekan k ap travay nan peyi Chili? Èske gen Ayisyen konsekan, tout bon vre, pwofesè ayisyen konsekan ki ann Ayiti? Ebyen, si yo la, yo dwe parèt vizaj yo pou montre ke peyi sa a, li ka soti kote l ye a, libere peyi a, libere Ayiti. Libere Ayiti ki san, nan ki sans? Nan enjistis. Libere Ayiti nan esklavaj sa l ye a. Libere Ayiti nan sa la, nan sitiyasyon l kote li jwenn li an. Nou gen yon sitiyasyon kowonaviris. E mezanmi, nèg yo p ap pran konsyans. Nèg y ap fè vakabonaj sou fi, nèg y ap fè vakabonaj sou popilasyon, nèg y ap vole tè, nèg y ap vole tout bagay, jij ou fèmen bouch yo avèk kèk grenn goud, e avoka nan kòripsyon. Pa gon moun ki pwòp nan peyi Dayiti, pa gon moun ki di anyen. Non, kote konesans ye, konesans, lè yon moun gen konesans, pou konesans la itil, fò l sèvi yon gran majorite. Ou gen sa yo rele yon ekonomi de konesans k ap bay richès nan mond lan. Silicon Valley, se ekonomi konesans. Facebook, se konesans ki dèyè l. Pou nèg y ap vole kòb, vole ti milyon Ayiti. Se sèlman kòripsyon k ap taye banda nan peyi Dayiti. Kòripsyon tout, nan tout domèn nèt. Nan legliz, nan politik, nan fanmi, nan tout bagay nèt gen politik. Èske kansè sa a ki nan nanm ayisyen an, èske p ap gen yon doktè? Èske p ap gen yon Ayisyen ki reveye moun sa yo a? Men se pa yon fo Ayisyen k ap vini avèk vizaj bon papa, bon papa tankou Jovenel fè l la. Èske w wè sa m di w la? Vin avèk vizaj twonpe pèp la. Non. Si nèg la rive sou pouvwa a, fò l siyen yon papye, si l pa fè sa l te di yo, kondane l avi. Kondane l avi. Epi kisa k ap pase? Lè l konnen ou pral kondane l avi, l ap kite kòwonpi, fò l siyen yon papye devan popilasyon an, si m pa fè sa, si m pa dirije byen, si m pa bay bon kont, n ap, epi kondane l avi. Kondane l avi. Epi lè gen yon Ayisyen ki konnen ou pral kondane l avi, kisa k pral pase? Kriminèl la p ap fè move zak li, l ap konpòte l byen. Èske w konprann sa m di w la? L ap oblije konpòte l byen tankou bon moun. Se sa m vle nou konprann nan, nan tout videyo m pataje sou kanal la. Entegrite. Mwen pral pale sou entegrite, m mete bèl ti foto moun sa a, sa vle di, w ap gade vizaj, sa vle di, si nou pwoteje medam nou yo, si nou pwoteje popilasyon nou an, si nou pwoteje gason ayisyen, fi ayisyen, nou kapab gen yon kò ki bèl konsa. Nan yon kò ki bèl nan kè, yon kò ki bèl nan nanm, yon kò ki bèl nan fason nou ap aji, nan fason nou ap trete moun. Nou dwe entèg. Kisa entegrite a ye? Kisa entegrite a ye? Kisa entegrite a ye? Hein? Kisa l ye? Entegrite a, men kisa l di. Diksyonè CNRTL di, se yon moun ki pa sibi okenn atent nan kò l. Twazyèm definisyon an di karaktè, kalite yon moun entèg, enkòriptib, kote konduit li e fason li aji, zak li yo irepwochab. Èske nou kapab jwenn Ayisyen ki gen karaktè sa, ki gen karaktè moun entèg, enkòriptib, kote konduit li ak zak li yo pa repwochab, kote konduit ak zak li yo irepwochab nan tout domèn nèt? Depi l piti pou l rive gran, pou l rive jous lè l mouri. Èske nou gen kapab site rankontre Ayisyen anpil, anpil? Pa 2, 3, 4, 5, 10. Paske si w jwenn 10, si w jwenn 100, si w jwenn 1000, se yon ti gwoup touswit ki pa menm 0.0 pousan popilasyon an. Nou dwe jwenn anpil Ayisyen konsa pa milyon. E se wòl ledikasyon an, e se wòl lajistis la, aplike lwa yo. Paske si Ayisyen konnen lwa yo pral aplike, kisa k ap pase? L ap pè aji, l ap pè konpòte l mal, l ap oblije konpòte l byen, tankou moun ki gen rezon nan sèvo l, tankou moun ki gen rezon nan kè l. Pa ka kite yon seri de zak ap fèt nan peyi Dayiti. Gon jounalis fransè ki denonse yon pakèt, yon nèg nan federasyon. Pa gon moun ki aji. Pa gen moun, olye nèg la fin fè zak li fèt yo, l ap menase moun yo de lanmò. Hey! Pa gon Ayisyen ki di anyen. Pa gon Ayisyen ki leve kanpe. Kanpe devan anbasad la, menm si gen kowonaviris, mete mask nan figi nou. Men mezanmi, fòk nou fè yon jefò, fòk nou fè yon jefò, fòk nou fè yon jefò. Nou pa ka kontinye ap jere bagay Ayiti a nan zafè zanmitay. Si se zanmi m, pa fè l anyen, si se zanmi m, pa atake l nan lajistis. Se pa lojik. Se pa lojik. Jistis, li diferan de egalite ak ekite. Pa egzanp, si w gen yon fanmi ki gen yon andikape, si w gen yon peyi ki jis ladan, moun ki gen timoun andikape a, li ta dwe gen plis benefis, plis fasilite ke moun ki pa gen timoun ki gen andikape nan fanmi l. Paske moun ki gen andikape a nan fanmi l, fò l, li pa menm ka al travay pas si l pa gen yon moun ki pou pwoteje timoun sa. Ebyen, se wòl lajistis pou mete kat la sou tab, pou ede moun sa yo a, pou ba yo yon ti plis. Men pou sa ka fèt, fò gen lwa, fò gen jistis, fò gen yon peyi ki soti anba pou ale anwo, fò gen moun ki entèg ladan. Fò gen fonksyon piblik la dwe yon fonksyon ki entèg nan tout sans, nan kò l, nan nanm li. Mwen ap kanpe videyo a la. Men, jan Socrate di l, connais-toi toi-même, fòk nou konnèt tèt nou, fòk nou konnen kapasite nou pou n kapab vanse pi devan. E Descartes di l, je pense, donc je suis. Men anndan yon panse, mwen panse mwen egziste. Je pense donc je suis. Mwen panse, alò mwen egziste. Nan nanm panse nou dwe genyen imanis. Nan nanm panse nou dwe gen fanm ak gason. Nan nanm panse nou dwe genyen entegrite, dwe genyen yon fason ke nou dwe aji kote pou tout lòt moun k ap gade nou, pou ti Ayisyen ki anba yo, sa yo ki nan primè, ki nan segondè, ap gade pou di non, Ayisyen sa se yon ewo. Si peyi a chanje, se gras a Ayisyen sa. Ann swiv chemen l, ann swiv wout li. Fòk nou gen Ayisyen ki gen men pwòp, fòk nou gen Ayisyen ki gen konsyans li pwòp nan tout sans. Mwen menm si m ka pale la, se paske filozofi lavi m, se paske filozofi ede m konprann ke yon nèg, si w pale, ou dwe genyen sa w ap di a dwe kole ak fason w ap viv la. Sa w ap di a dwe kole ak fason w ap viv la. Nan fason w ap viv anndan nan fanmi w, fason w ap trete madanm ou, fason w ap trete timoun ou, timoun ou yo. W aprann yo pou yo respekte moral. W aprann yo pou yo respekte, pou yo gen konsyans nan sa y ap viv. Pou yo kapab mennen lavi yo nan yon fason entèg, total kapital. Bay. M ap repete nou, pataje videyo a. Pataje l, pataje l, pataje videyo a. Paske nou, si gen Ayisyen k ap pote bon jan lide konsa, fòk nou pibliye mesaj yo. Pa sèlman mesaj tenten, mesaj tonton bicha. Pibliye tout bon mesaj ki kapab fè peyi sa vanse. Paske jan Labib di l, l'homme ne vit pas seulement de pain. Men ak tout bon pawòl ki soti nan bouch Bondye. E bon pawòl yo, Bondye kapab, se lajistis. Nou kapab rele Bondye nan sans sa, lajistis. Nou kapab rele, paske, wi, Bondye se lajistis. Nou kapab rele bon pawòl sa, lanmou. Paske lanmou pa mele avèk sa k pa sa. Lajistis pa mele avèk sa k pa sa. Jistis pou tout. Menm jistis, jistis pa ta dwe gen, pa ta dwe gen yon jistis pou zanmitay. Ah, nèg sa se zanmi m li ye. Monchè, nèg pa kondane l non, menm si l fè krim nan. Se pa lojik. Sa se yon fason, se yon panse animalèsk. Ann soti kote nou ye a, si nou efektivman nou vle vanse, si efektivman nou vle lite pou yon lòt peyi, pou yon lòt Ayiti. Bye.